Nou konnen nou te fè anpil jou nou pa t vin lekòl, vandredi a yo di konsa, semèn k ap vini an, se semèn an koulè li ye. N ap fè tout semèn nan n ap vin a rad. E yo di konsa, vandredi si yon timoun pa gen inifòm de spò la, li p ap ka vin lekòl. Mwen menm m deja pa al lekòl. 400 dola pitit. Ou pa gen 400 dola, ou p ap ka pou. Sèl soulye m gentan peye lane pase. Sitou pou liv anglè a, m pa genyen l. Liv espanyòl la, m pa genyen l. Gramè bled la, m pa genyen l. Liv enfòmatik la, m pa genyen l. Bon, e mwen menm menm? Menm tout sa w pa genyen yo, e menm kòb lekòl mwen m poko peye menm. Kòb lekòl mwen poko fin peye. M rete yon bon ti kou pou manman m peye la piti. Jan w ap gade m nan la. Sitou pou ou menm Julissa, ou fè 2 semèn ou pa janm vin lekòl. Ou pèdi anpil travay. Ey, timoun, an palan de sa, manman m pa gen kòb non. M ap mande papa m kòb pou m ka fè yon komès sirèt. Oh, ou lekòl ou pral vann sirèt. Rele sou kò w pitit. Nan lavi pa gen so metye, se travay pou travay pou reyisi. Mwen menm, mwen gen manman m k ap ban m kòb depi m bezwen li ban mwen l. E si manman w pa la ankò? Mwen gen sè m ki lòt bò m ap rele l pou l vin dèyè m. E si sè w la ta gon pwoblèm? A, e vre wi. Sa Moana t ap di a se te verite wi. Nan lavi pa gen so metye vre non. Tout sa w wè ki parèt devan w fò w fè l. Se vre wi. Ou menm k ap gade nou la, se travay pou travay pou reyisi. Pa bliye abòne ak chanèl nou an ki se La Relève 2030. Al gade epizòd nimewo 2 nou an ki se Timoun Jodi, Granmoun Demen. Sou YouTube, sou Facebook epi pa bliye abòne. Mèsi.